tout bagay prepare pou li. Lè misye vin, ou konprann, lè l prepare pou l antre nan game nan ankò, di misye nou gen 100 000, Zoe gen 100 000 dola pou li. Ou konprann? E li demen menm avèk Blaze One. Nou pa bliye w Wendy, ou son, ou konprann? Ou son King Paul nan bagay mizik sa. Ou konprann? So ou menm a Blaze One, nou ka fè yon bann gwo mizik ansanm. So lè w prepare, tout moun di misye, nou la. 100 000 dola prepare pou li. Mete l apa. Mete l apa pou li. Pa gen bagay jwèt, pa gen bagay dyòlè, pa gen bagay ranse, tout moun konnen. Depi m di yon bagay, m genyen l. So al tag misye, al di l sa. Ou konprann? Al di l sa, lè l prepare, nenpòt lè a n ap tann li. Paske se yon nèg ki konn fè mizik, ki gen yon bann talan, se Ayisyen li ye. So, fò nou moutre misye nou apresye sa l te fè a, pou l retounen nan game nan, pou l ka lage bon mizik deyò. Sa sèlman m ap di.